Ou menm anvan anyen ou fatige, anvan anyen ou anvi kite sa, anvan anyen ou anvi vire do w. A sipoze ke ou ta yon kapitèn, ou toujou gen tandans desann bato a e lage pasaje yo a la deriv. E gen yon sekrè m vle pataje avèk nou aswè a, lè w wè Bondye te fè w apèl, anndan apèl la epi vi w tou trase. Respekte apèl la epi vi w tou fo. Gade, vi w tou fòmile an respè. Gade, derespekte apèl la epi vi w tou derespekte tou. E moun ki resevwa apèl de Dye, Bondye pa pral kite l al drive, al pandye, ap pede lonje men, jamè! M ba w garanti, al fè sa Bondye te ba w fè a pou w wè si w pa domine lavi a avèk tout revè lavi a genyen. Reponn prezan, fè sa Bondye te ba w fè a nan tout entegralite l pou w wè si Bondye pa montre w longè l. Ou antre nan le salut, le cercle du salut. Anndan sèk sa a, m poze w kesyon aswè a, ki tip sali ke w genyen? Ki tip de sali? Genyen depi nan vant je Bondye wè l. Ou pa wè ou kòm yon moun k ap fight. Ou pa ka dirije w vè sali pa w la. Ou se yon moun gade, ou pa gen referans, ou se yon benevòl. Nenpòt timoun ka fè w kriye. Nenpòt moun ki pa menm konn anyen nan anyen, li ka panike w. Rele w nan telefòn, ba w kout telefòn anonim, voye pwen, nwi w nan travay. Gade, lè w konn enpòtans sali sa a, lè m di sali, le sèk, anndan sèk sa a, epi w ka idantifye nan tout eleman k anndan sèk la, ki eleman ki pou ou, ki pwòp a ou menm. Lè w fin idantifye eleman ki pwòp a ou menm nan, ou se yon moun chita. Eleman sa mèt mechan malveyan ou pa pè l. Paske ou konnen ou menm ou gen yon tèt a tèt a Bondye. Pa mande Bondye ou te gen ou te gen yon talan oubyen ou te gen yon don Bondye te ba w fè l epi y ap make w avè l. Bondye pral vin plase w wi pitit. Paske Bondye li menm gade lè w wè l te ba w fè yon bagay epi lèzòm pa vle idantifye se nòmal wi pou lòm pa vle idantifye sa k nan ou a se pa li se pa li yo te rele. Men lè l vle met mechanste l pou l bare w, se pa ou l wè, se yon kouzen l, se yon fanmi l li wè. Olye de, li wè nan ou talan an, men l pa prevwa w. Ou pa ta imajine kòman ke la haute instance céleste ap vin plase w. Ou pa bezwen, ou pa bezwen fight. Ou pa bezwen reklame dwa. Ou pa bezwen prezante endiferans. Nouri anndan w la bòn volonte. Epi kite yo fè bagay la an moun pa, an fanmi. Y a syeje chè an nèg pa. Depi dig nan tan se menm yo menm nan, yo pa fè plas pou pèsonn. Lesyèl pral gaye bann nan. Paske lesyèl li menm, il voulait élargir l'espace. Se pa depi dig nan tan, se mwen kot relèv la. Kot lekòl la, kot fòmasyon an, kot ekip k ap vini an, kot moun nou prepare yo. Li pa ka dig nan tan se nou de ti grenn nan, se pa pou nou chè a ye. Se pou nou fè plas. Élargis l'espace de ta tente. La promesse est pour vous, pour vos enfants, pour ceux qui sont au loin, en aussi grand nombre. Nou ka santi gon blokis. Tout kote ou pase, nan tout legliz ou pase, prèske de ti grenn nan k la depi dig nan tan. Sa se yon blokis li ye dans le travail de Dieu. Kot relèv la? Kot jenerasyon fiti la? Kot moun k ap prepare pou vin pran mikwo a nan men m pandan mwen m pral chita a? Fò m met nan tèt mwen m pral chita. Paske si m te konvèti a 17 ans d'âge e kounye a m blanchi, m an wout pou laba. Men èske pandan m an wout pou laba, m tou ala mikwo a tou? Il fallait laisser le micro à sa place pour faire place à celui qui vient après moi. Mesye lojik sa, verite sa nou pa ka nye l. Il vient quelqu'un après nous. Il a fallu préparer la place pour celui qui vient après nous. E Bondye, lè l deplwaye banyè sali l la, li konnen gen dèzòm k ap vini. M sonje Eli t ap plenyen lè l gade alèyini, l pa wè pèsonn, epi l kriye nan pye Bondye, li, Seyè, yo tiye tout pwofèt yo, mwen sèl ki rete. Letènèl di, non, Eli pa t twonpe w. Gen 7000 òm nèf. Ou pa kwè gen nèg nèf ki pral vin pale nan mikwo a? Nèg nèf ki pa souye, nèf. E ki vin pral pale avèk pèsyazyon. Mwen m kwè sa avèk tout fòs mwen. Gen yon jenerasyon ki pral vin aprè m. Sa fè mwen menm m prepare yo. Nan seminè m pale avè yo, nan kwazad m pale avè yo, nan rankont tèt a tèt m pale avè yo. M fè yo konnen, pinga yo janm siplante moun. Men mache sou tras yo. Pa vòlè anyen nan men moun pou ou pa ka idantifye sa k nan men w nan. Pou w pa ka bay eksplikasyon sa k nan men w nan. Pou w pa ka di sa k nan men w nan kote w jwenn li. Se sa m bay a jenerasyon pa m nan k ap vini an. M di yo, nèg onèt la p ap janm al kanpe sou ansyèn rin. Nèg onèt la p ap janm ap mache nan yon raje pou l wè yon sòl pou l al met blòk sou li, pa li ki te fouye fondasyon. Si l bezwen fè yon kay, se pou l al nan yon tèren vyèj. Epi pou l bay kout pikwa l fouye fondasyon, fè sòl epi mete blòk si l vle, fè kay si l vle. Men se li te kòmanse. Se sa m di jenerasyon pa m nan. M preskri jenerasyon pa m nan la soumisyon. La soumisyon se pa yon lachte li ye. Okontrè se yon grandè dam lè yon moun soumi. Gen moun ki konprann lè yon moun soumi se yon feblès. Ou konn rive nan yon legliz, ou wè de zòm ap travay, lòt la soumi pou travay la ka ale. Li met tout dwa l de kote. Men jodi a si nou fè reklamasyon, n ap depatcha a lèv Bondye a. Pou n aksepte soumisyon an, pou n pa deranje imaj sali a. Se imaj sali sa n gen devan nou la. Kote ke Bondye al pran w lekòl, kote nan fanmi w pa t gen yonn ki te la pou sanble anyen, nou tout menmman parèyman. M t ale nan yon fanmi ki te gen yon lanmò, tout moun ap kriye, pa gen yo yonn ka di ki dat antèman. Ka mare vant li, dlo nan je l, mouchwa nan men l. Fòk gen yon valè, fòk gen yon dèt. Fòk gon moun, apati de li menm, apati de arive l, epi yo di antèman mèkredi. C'est la référence familiale. E Bondye, nan mizèrikòd li, li fè sa nan ou. Ou menm sa a, anyen k gen nan fanmi an, yo blije di w sa. Yo menm ba w kenbe kòb. Gad bagay Bondye fè. Se toujou dimansyon sali a, wi. Sali ke Bondye antre w anndan n nan, li repare w. M ta renmen chacun de nous kapab idantifye l'importance du salut. Le salut pa sèlman le ciel non. Le salut konsevwa la réparation totale de l'être humain. Gon fason Bondye repare w, li vin fè non w sanble yon bagay. Gen de moman yo mèt di non w 20 fwa li pa sanble anyen. Li non pa l. Men dans le salut Dieu a gravé ton nom. Lè yo di grave a, li pi fò ke ekriti wi. Li pi fò ke ekri, paske sa li anfonse. E sa ou ta dwe konprann. E se an mezi ke ou idantifye sali a, ou pral dekouvri apèl la tou wi. Se anndan solidite sali a wi, ou jwenn tras apèl la. Ou wè la parole de Dieu dit, Moïse leve en Egypte, la plus grande civilisation. Men l anndan yon sali, e anndan sali a, li jwenn tras apèl li a, ke nou kapab dekouvri nan Epître aux Hébreux, chapitre 11, verset 24, li di, C'est par la foi que Moïse devenu grand, mais refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Se yon onè wi être fils de la fille de Pharaon. Men li pa onè pou nèg ki gen yon apèl. Paske apèl ke Bondye fè w la, li pi gran ke kòb w ap touche. Apèl Bondye fè w la, li pi gran ke ki kote w ap travay. Apèl Bondye fè w la, li pi gran ke nan ki inivèsite w lekòl. Paske apèl la li gen otorite sou ou, li ka met men sou ou nenpòt kote w ye. E si nou kapab idantifye l'importance de votre appel oubyen de ton appel, ou ka wè Bondye yon lòt jan e ou ka fè levanjil la avèk plis de vivasite. Paske apèl Bondye fè w la, li pi wo ke pèsekisyon ou genyen tout jounen w ap pede pale de pèsekisyon. Pran apèl la o serye pou wè ke pèsekisyon te sou le plan fetich, li te sou le plan malefik, li te sou le plan familyal, li te sou le plan ansestral. Pou wè si apèl la pa monte sou tout. Paske apèl la se rapò dirèk ou gen ak Bondye. E gon jan Bondye kale je sou ou, Bondye ap rale w vini, epi l ba mechan yon je retrè, mechan oblije antre nan kokiy. Mechan antre nan kokiy ak tout balèn ki nan men l. Mechan antre nan kokiy li devan tout mèch lanp lwil maskriti, l ajenou devan n nan, epi syèl la kale je sou li. Paske ou menm ou fin regle afè w ak Bondye, m ba w garanti, fin regle afè w ak Bondye pou wè si Bondye konn nan griyen dan a mechan. E lè m di mechan a kèlke nivo wi, gen mechan ou konn gen se mari k dòmi dèyè do l ak mechan menm. Ou konnen mechan se malveyan lwen non, kèkfwa mechan li anndan menm nan menm sikwi avè w, dòmi lere, manje nan menm veso, epi se yon mechan degize. Ou pa konn sa non, men ou pa konn si mechan ta pre w konsa, li moute tant li tou pre w. Men pou w pa pè l fò w ranje kondisyon ak Bondye. Pou w pa pè reyaksyon mechan, fò w tounen nan koral la ankò. Paske Bondye, kontribisyon Bondye bezwen nan men w pou konsolide oubyen pou solidifye apèl ou a, se nan koral la pou w tounen. Se pa nan mache nan priyè, mache nan priyè, monte desann, nan jèn toupatou, se tout kote ki gen priyè se ou. Sa w gen, w ap fè yon pelerinaj, ou te tchwe moun. Ou mache nan priyè twòp. Se tras apèl la pou chache. Ou pa wè yon deklarasyon ki fèt nan Jenèz 16. Lè Sara ap maltrete Aga. Pandan Sara ap maltrete Aga, Aga kouri l kite kay la pou Sara. Aga pran lari, Aga al lage kò l bò yon dezè. Epi Labib di, lanj de Letènèl di Aga, sa w ap fè la a, pitit? Kote w soti ou rive la? Epi Aga reponn, li di, m ap kouri devan kolè metrès mwen k ap maltrete m. Lanj lan di Aga, tounen vin lakay la, vin imilye w. Li pa di l mache pi lwen. Sa l di l? Sa l di l? A, li danjre wi, lè Bondye di l tounen an. Li fè w konprann Bondye di l tounen pou l mennen l ba metrès la, pou metrès la chante antèman l non.